Se mwen, Steve Isidore, and sa se Ti Timbo Podcast. Jodi a m vle pale de de twa atik ke m te wè nan nouvèl, men avan m kòmanse, mwen vle pale de istwa chanjman avèk opòtinite. Nan lavi an ap toujou gen chanjman. And pandan ap gen chanjman yo, ap toujou gon istwa ki swiv chanjman an. Men anpil fwa paske nou pa ap swiv oubyen nou okipe nan lavi pa nou, nou rate istwa sa yo. Lè fini se lè bagay lan fin reyalize nèt, se lè sa tout moun wè pou yo patisipe oubyen yo rate opòtinite an. And jodi a m vle moutre w twa istwa ke mwen wè, ke m ta swete ki ka ede w fè desizyon nan lavi pa w. So te m mete yo sou screen nan. Premye bagay, m pa konn si nou te wè ke Central African Republic se dezyèm peyi nan lemonn ki adopte Bitcoin kòm kòb nan peyi yo. So El Salvador fè li, yo pran Bitcoin kòm kòb. Kounye a Central African Republic fè sa tou. Lè fini tout moun te vote pou yo te pase lwa sa. Dezyèm atik ki fèt lan, se ke Goldman offers first Bitcoin loan, first Bitcoin backed loan. Sa vle di Goldman Sachs, yo ofri moun kòb cash sou Bitcoin ke yo genyen. So yo pran Bitcoin nan kòm kolateral, lè fini yo ofri moun yo kòb cash pou yo prete yo pou moun nan ka fè sa l vle al fè. Twazyèm istwa m vle bay lan tou, se ke Fidelity, kounye a y ap aksepte pou moun ka achte Bitcoin nan 401k yo, kanè retrèt yo, depi anplwaye yo dakò pou moun nan ka achte Bitcoin nan kanè retrèt yo. Rezon ke m ap di sa, se paske nan moman sa, moun ka wè Bitcoin 38 mil, 39 mil dola, and yo panse l twò chè. Men ou ka achte Bitcoin 1 dola alafwa. So sa vle di ou pa bezwen 38 mil dola pou patisipe nan sa. Dezyèm bagay pou m moutre w nan istwa sa yo, se ke pou w ka wè jan bagay yo ap devlope nan future an. Sa vle di ou te gen yon sèl peyi ki te pran Bitcoin, kounye a ou gen de. Kounye a ou gen bank k ap kite w itilize Bitcoin ou kòm kolateral pou yo prete w kòb. Kounye a ou genyen bank k ap kite w envesti nan Bitcoin nan kanè retrèt ou. So sa pou w wè nan sa, se ke Bitcoin se yon bagay ki la pou l rete, se yon bagay k ap kòmanse pran, y ap adopte l plis. Yon lòt bagay tou, se 21 milyon Bitcoin k ap janm fèt pou tout lemond. So, pri w wè nan Bitcoin nan, si bagay sa yo kontinye jan y ap kontinye nan moman sa, pri w wè nan Bitcoin nan se pa anyen devan sa Bitcoin ap ye demen si Dye vle. So, m pa voye w al achte Bitcoin, men m vle w wè ke men yon istwa ap devlope devan w ki ka gen opòtinite pou ou. Kite m konnen nan comment yo si ou nan achte Bitcoin, kisa w panse de Bitcoin, sa w panse de cryptocurrency. Lè fini n a pale sou sa fwa pwochen. Mèsi, pase yon bon wikenn.